Bonjou, ayibobo, good morning everyone. A great Sunday to you all. Bon dimanch a tout moun. Maten an la m nan airport la, m ap ret tann avyon an vini, m ka antre ladan pou m al lakay mwen Philadelphia. Lè m rive Philadelphia, m a fè yon live pou m pale avè nou, pou m fè nou konnen, anvan ke m pale anpil, m enjoy tèt mwen, m mete tèt mwen avan, m pa kite pwoblèm ap toumante m. Pou lè ke n ap joure m sou Facebook la, pou sa nou di a pa fè okenn brizay sou mwen. Èske ou konprann? So, yon pwoblèm gen maten an la, m gentan bay valiz mwen, kote m mete djakèt mwen, tout bagay, y al avè l. Kounye a m pral monte avyon an la konsa, fredi a pral manje m anndan avyon an. Oh my God! So lè m rive m a bwè yon bon te cho pou rechofe, kijan yo di sa ankò, lestomak mwen, poumon m, jan w vle rele la. Bonjou, bonjou, se Queen Esther, fanm natirèl la. Men mwen wi, men mwen wi. Good morning everyone. Hey, ou fout leve wi maten an. I'm up and I'm enjoying life. M sot pran bon plezi m, pase bon moman m. Lè m rive lakay la, m a fè yon live pou m ka vin tande kisa n ap di, kisa n ap fè. Men m pa t wè nou pou wikenn nan, men, se Queen Esther, fanm natirèl la. One love everyone.